Kèt man, jodi a la m pa konn kouman pou m fè non. Kèt, vakabon sa rele m ankò. Alo? Alo? Sa k ap fèt la? Sa k gen nan menm bro? Monchè, ou konnen frè pa m, m pa lakay la la non, on kote m ye la men m ap vini jis aprè midi. M te bezwen w wi. Non, non pa gen pwoblèm frè mwen, ti lajan an m ap kite l pou ou. Ok, ok, pa gen pwoblèm, n ap wè pita. Enben ok frè pa m. Ya. Mackenson! Maken! Mackenson! Oh, depi 5 pa bon la, sa w ap fè anndan? M ap ekri a yon seri de zanmi la. Ah la wi, lè m konnen devwa ap fè, se ekri w ap ekri. Non, m fè tèt ti nèg la, mesye. Oh, sa pa t bezwen tout bagay sa yo. E, ou konn m ap fè la? M gon moun k ap vin pote m bon lajan. Men, m pral anndan. Si w wè moun nan vini l mande pou mwen, w ap di papa w pa la. Ah, m gentan di moun nan m pa la. Di moun nan m pa la. Ou tande? M di w pa la. Di m pa la sèlman. Men ki kote w ap ye? M ap pral fè yon ti dòmi la. Ebyen bon, si w la, si w la poukisa m bezwen di w pa la? M ap voye jwenn ou anndan. Di just di m pa la m fini. Ou pa m anndan. Epi, m ap vini, piga w fè dezòd la non. Non, pa pa. Nenpòt moun ki mande pou mwen, m pa la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò gason. Ok. Mwen, Joas. Sa k gen la? Papa w pa la non. Non, papa m di nenpòt moun ki mande pou li, m di li pa la. Mezanmi, a di konsa papa w fè bagay yo? Wi, di nenpòt moun ki mande pou li, m di li pa la. Byen ok papa, pa gen pwoblèm. Ou te bezwen? Wi, m te bezwen l la, yon pawòl mwen avè l nou te pale, bon m panse li t ap la, li te di m l ap la epi li gentan pati, a pa gen pwoblèm. Li pati, li pa la. E, ou gen yon gwo boutèy nan men w wi. Oh! Pitit gason m nan boutèy sa m distrè m wi lè m santi m bagay la ladann fon kou m distrè. Ah pou bwè ye. Men jan m wap pale ak lòt ap pran kou. Oh! Ban mwen. Men papa w pa la w di m? Non li pa la. Anbyen vin nou distrè nou menm. Wè nap fon distrè nou la. Wè chita. Ok. Wè nou distrè nou la non pa gen. Bon bon bagay. La dous ou baz. Hey! Degaje w, plen tèt ou la, sa. Sa se pa pou anyen ou di, menm tan ou pa genyen pou sòti. Ay, degaje w la, degaje w la. Li poko ap vini monchè, pa poko ap vini. Degaje w frè. Sa bon wi. Ou mèt pran, degaje w, plen tèt ou. Men, kouman w fè bay sa? Monchè, ou wè sa la? E li gen anpil bagay ladann la, anpil bon bagay ladann. Li gen anpil, anpil rasin ladann vre. Ou wè l dous. Ou wè boutèy sa la baz, li gen anpil bagay ladann. Li gen jenjanm, kanèl. Ou wè jan l dous? Bon, atansyon myèl li gen ladann pitit mwen. Ou wè l dous konsa, e bagay k ap fè w dòmi byen, ou mèt bwè. Ou pa bezwen pè monchè. Mete nan kòt ou baz. Genlè w bon nan, ou sou men w. Ou sispèk. Papa m gon soumoun avè m. Papa m gon soumoun avè m. Oh, tout sa m fè, tout sa m fè l ap ban m pwoblèm. Monchè, Li gon soumoun avè m. Poukisa w pa fè m kado sa? Pou sa tou ka wè tou. Oh, oh. Ou bay dous konsa men. Ebyen, ou bay dous konsa men. Papa m, papa m, papa m konn bwè tou wi. Papa m konn bwè tou wi. Met nan kòt ou. M konn bwè tou wi. Ou mèt met nan kòt ou monchè. San ou pa pè men met nan kòt ou. Bon bagay. Ou genlè renmen boutèy la vre. Si papa w pa t ap ba w pwoblèm nan fò kado l wi men ou konnen papa w ap kraze l nan men w. Kounye a la, mwen avè w n ap pase yon randevou chak tan pou w vin la. Da, pa gen pwoblèm. Chak jou la n ap pran randevou. Kan papa m pa la. M ap rele l anvan. Si m di w yon bagay, ou pa konn se manti. Papa m la wi. Li la? Li la. Ou ban m bagay dous sa. Chak tan pou w vin la. Monchè, kounye a lè m ap vin la, m ap fè l pi plen. Paske la, li ap fè l pi plen nèt. Nèt. Wi. Met nan kòt pitit gason, pa gen pè. E, genlè m wè w vle gen dòmi. M wè, m sanble w vle gen dòmi. Monchè, ou konnen m pral ale. Ou prale? Paske m gen plis ke yon èdtan la, m pral ale. W ap pran dènye kou pou m ka ale? M pa vle ankò. Ou pa vle ankò? Ebyen, m ale demen si Dye vle. Ebyen. Menm ti randevou a. M ap tann ou la. Pa gen pwoblèm non, demen si Dye vle, menm ti randevou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E, kòmè mwen, ou sou kou la. Pa gen pwoblèm. Ou sou kou la. Pa gen pwoblèm. Chak jou pa. M ap tann ou la. Chak jou papa. Ok, vene. Chak jou papa pa janm vle w sòti, jodi a m pran la, papa, m fout ou gwòg nan kò, nan kò. Kèt. Mackenson! Gade, kounya m kite konpè a la, m di m al fè yon dòmi, men konpè a pran l men l soti, pa konn kote l fè. Maken! Ha? Bon, konpè sa dedouble nan men m. Maken! Bon, kote konpè sa mete pye la? E m di l pa soti. Oh! W ap rele m konsa. Maken, Maken, Maken ki pa ka fini, Maken, Maken ki pa ka fini konsa. Sa k ap pase konsa menm? Ou genlè konn sa k te ye jodi a e li pa la jodi a. Non. Lè vire tounen ou pran m pou yon esklav, m pa ka fè anyen, m pa ka fè anyen, m pa ka fè anyen konsa w ap rele m. Men wè, men wè, men wè pa la. Sa k pase konsa menm? Kisa w ap pase m? Ou wè m ap rele? Poko, Maken m te konnen se pa li menm sa. E kisa k te mouton sa? Kisa k te mouton sa? Oh. Sa k te mouton sa? Non mwen kanpe lwen. Eh? Poko, ou genlè t ap bwè kleren. Sa. Men wè, pale, pale, pale sa w te, m konnen w se pou w t kouche. Ah bon m kite w la, m di w m ap vini, pou w gentan soti, kote w ye nan sa w bwè Mackenson? Eh? Kote w ye nan sa w ap bwè kleren sa? Lajan? Eh. Kounye a m ka gen lajan pou m bwè kleren? Gade, kare. Tonnè boule m se fè fò sa. Hein? Se fè fò sa wi nèg. Ki moun ki fè m sa? E fè fò sa, ou mèt tann mwen. Ou mèt tann mwen. Sa w fè? Wa, m di w mèt tann mwen. Tonnè boule, sa w fè? Ou mèt tann mwen. Sa w fè? M pa ka yon timoun pou m. Tonnè boule m depi w vini. Pou m kite, pou m soti m kite w la. Genlè w konnen m bay pa w. Genlè w konnen m bay pa w. Sa ye? Genlè w konnen m bay pa w. Eh men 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 nan kòlèt mwen. Mèt men nan kòlèt mwen. Depi w manyen m la, sa y soti, soti. Kisa? Sa soti, soti, soti. Hein? Eh, pou m fout kite, pou m.